Anpil fanatik te vin ekri m sou IG, ok, k ap di m, Juliette, epa nou pa jwenn videyo ou sou pòs ke aktris Zuzu li menm li fè a, kisa w di nan sa? Anpil moun poste videyo, men ou menm ou pa poste. So guys, m pa gen tan, m pa gen tan pou moun sa yo. Antouka, si nou vle konn poukisa m pa t poste, ban m kite nou ansanm avèk entwo a pou n kapab antre nan videyo a byen rapid. Jan m sot di nou an guys, n ap antre nan videyo a byen rapid paske m wè anpil moun t ap ekri m sou Instagram, ap di Juliette epa w pa poste, poukisa w pa reyaji ansanm avèk pòs sa ke aktris lan li menm li te fè a, poukisa w pa di anyen paske gen anpil medya ki poste sou sa ki pale. So guys, ban m di nou yon bagay. Anpil nan yo, but m p ap fè pèsonalite pèsòn, anpil nan atis sa yo, aktris sa yo, sa ki bay tèt yo non aktris yo, yo fè konnen ke se de YouTube anpil medya ap viv. But mwen menm m pa gen tan. Fò m al bay blan isi yo lè a, fò m al bay dominiken yo lè a, mwen menm pa bò isit. Menm lè w tande yo di dominiken pa renmen ayisyen, so e pa vre, ok? Hay haitiano bueno, hay haitiano malo. Hay haitiano, hay dominicano bueno y hay dominicano malo. So, mwen menm m pa gen tan pou sa. Ok, ti tan m gen se lè Dora ap lage, so m al gade feyton Dora. Etan done ke yo te fè konnen ke aktris sa, se li menm ki pi edike nan sinema ayisyèn nan, dèske li gen yon ti fransè nan bouch li. Bon, m pa t konnen si pale yon lang se t on edikasyon. Ebyen, mwen menm m mèt voye tèt mwen moute, m mèt kòmanse danse, m mèt kòmanse danse paske pa bò isit, moun pa pale ni kreyòl ni fransè, se espanyòl. So, anfen. Atis lan di do l la jwe, se manyen pou yo manyen l. So, atis la ki konn a kiyès l ap pale. Mwen m pa konn atis la ni an pent ni an penti, m pa t fè de twa jou sou menm ban lekòl ansanm avèk li. Etan done ke jan l pale li menm, jan l voye kò l sou entènèt la, e sanble se sèl li menm ki t al lekòl, se sèl li menm ki konn yon bagay, se sèl li menm tou ki gon bagay nan kran ni. Kòm li di pou medya yo, li joure medya yo, bon, e kolangyèt manman yo. Mwen panse medya yo gen manman, si yo pa t gen manman jounen jodi a travay y ap fè yo pa t ap fè l, si manman yo te jete yo nan tou rego, jounen jodi a yo pa t ap la. Okontrè, manman anpil nan yo fyè de yo jounen jodi a, manman anpil nan medya yo fyè de yo, ok. So mwen menm sa m ap di avèk medya ki santi yo fistre oubyen ki pa t atann avèk mo sa ke aktris la ap di an, but anpil moun sou rezo a se machann pwason yo ye, ok. So, M ap di anpil medya kouraj, pa etone ansanm avèk mo sa ke aktris lan di an, se pa premye fwa l ap di l, ok, se pa premye fwa aktris la ap di l, paske nou pa konnen, yo toujou di pafwa nou menm lòm, si nan, gen nan nou, si nou pa manke yon kwomozom, petèt nou kapab gen youn anplis. Bon, m pa konnen si se youn anplis ke aktris la manke, oubyen si se youn tou li gen anplis, but mwen pa ka, m pa wè kisa m ta di mwen menm, mwen m pa ka al di l boul langyèt manman pa l tou, paske m pa konnen li pa konnen m, e anplis tou l pa konn manman m, m pa konn manman l, se sou rezo a m wè yon seri moun. So, aktris ke m renmen an m ba l love lan, men sa pa vle di poutèt mwen renmen yon aktris m pral desann yon lòt aktris pou li, no, m p ap janm fè l mwen menm, m p ap janm fè l, m p ap desann pèsòn moun sou rezo a mwen menm, m p ap desann okenn aktris pou m moute yon lòt aktris. Bon, si aktris la li menm li vin santi li twò wo, nivo l pa pèmèt li kounya pou okenn medya pale de li oubyen nivo l pa pèmèt li pou l ta bay okenn medya love lan. So mwen, sa se vi atis lan, sa se vi pa l, ok? Sa se vi pa l. Ke fanatik ki ansanm avèk li yo kontinye swiv li, kontinye sipòte l, travay l ap fè a. Bon, mwen menm m gen dwa pa gen tan, mwen m di sa m gen tan pou yon sèl feyton nan moman an la, jiska 2 feyton tou, paske Wilmix pot gon bèl feyton ki se La Veuve et les deux orphelines, so ke m renmen anpil. Ke m toujou gade aprè sa se Dora, nou konnen Diva nou an depi lè Diva fin poste a tèt tout moun cho sou rezo a, tèt yo tout cho. Kounya la pou yon moun ou ale nan yon entèvyou, ou al, m panse si w al nan entèvyou, yon bagay ki gentan pase sou rezo a, m kapab di Jenny Queen bliye bagay konsa, Fednaelle bliye bagay konsa, kou menm pou w al revele oh sa pa t yon relasyon ditou. Kòman l fè pa t yon relasyon an? Li pa t yon relasyon ditou pou yon moun chita, ou fè yon premye pitit, ou fè yon dezyèm pitit epi l pa t relasyon ditou, sa vle di se relasyon pa w la ki te relasyon, so. Guys, bon, aktris lan, mwen m pa konn sa m ta di de aktris sa, paske mwen menm m pa gen anyen pèsonèl ansanm avèk li, m pa gen anyen pèsonèl ansanm avèk aktris lan, so, aktris lan rete li di, langyèt manman tout medya, Mwen menm sèl sa m ap di ansanm avèk medya ki santi ke yo fistre de sa aktris lan di an, sa pa etone m, sa pa etone m mwen menm, ok, paske mwen sonje te gen yon moun ki te di aktris sa menm pawòl sa, kijan aktris sa te voye moun sa anlè l pa trap li. E ou wè l fin fè pòs la, li fèmen seksyon kòmantè la, paske l konn kisa l di a li. Si l pa t fèmen seksyon kòmantè la, m gen enpresyon gen anpil medya tout ta pral lave l byen lave. Se malerezman li fèmen seksyon kòmantè li. E kòm nou te mande pou m pale, mwen m pa wè sa m te ka di anplis. Sèlman sa m ap di, tout Fedlame, Fedlovers yo, an nou kontinye bay diva nou an love lan, paske nan moman la se li. Anpil nan yo ta renmen nan plas li, yo pa konn kisa yo ta bay pou yo ta nan plas li, ok? Anpil nan yo chita nan yon ti kwen la ap radote, voye moute, pale keke. So, se nan plas li yo ta renmen ye, yo p ap kapab. Se sa k fè m renmen Milova anpil, anpil, anpil. Gen de keke Milova pa t ap pran nan men manzè. Li t ap annik di pawòl li, Milova t ap reponn li. Se sa k fè, nan sans sa, e pa tout moun ki ka griyen dan ansanm avèk Milova. So, sa m ap di nou guys, kontinye abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Kontinye pataje videyo, kontinye like, kite kòmantè, epi tout team Fedlovers yo, team lame a, nou menm nou kanpe dan nou la pi rèd, n ap toujou fokis sou feyton Fedna yo, toujou pataje yo, epi pou nou ba diva nou an love la, moun nou renmen an love la, ok? Olye nou al chita al joure yon moun ki p ap itil nou anyen, tan sa nou pral pran pou n pèdi an, an nou pran tan sa nou envesti l nan nou, nou envesti l nan atis ke nou renmen an pito, ok? So, m ap mete fen la ansanm avèk videyo a. Si w te rive jiske la, pa bliye ba videyo yon like, kite yon kòmantè, abòne, pataje. Randevou pou yon lòt videyo. Ciao!